Lè w fin tiye madanm ou, di konsa mwen k konplis. Ok? Pou mwen, pitit ou yo, kiyès k ap soufri, k ap pase mizè? Pou m kwè si se mwen menm k ap pase mizè oubyen se pitit ou yo. E ou konplex nan sa k fèt la. E ou pa wè kounye a ou kontre m ou souflète. Poze w. Kòm esplike m non, ou t ap di m yon bagay. M pa vle bliye non. Poze w. Mwen di w sou pale. Ok. Ebyen, m byen kontan sa enterese w. M si kontan si sa enterese w tounen avèk madanm ou. Ok? Wè mwen menm, m pa la pou m kraze okenn relasyon pèsonn. Ou pa di. Ok? Kòm se yon bagay ke m pa t konnen, sa pase konsa. Ou gen madanm, mwen m gen mari. Bòn chans. E kounye a ou konnen w gen mari? Ok? Bòn chans. Pa di, La m panse ke ou ka viv avèk madanm ou. Men ou gentan kraze fwaye a deja. Ok? E dayè m jwenn avèk madanm ou, m gentan pale avèk li. Ok? Tout bagay gentan nòmal. Ok, ann relax, ann relax. Ou menm avèk madanm ou, tout bagay gentan rezoud. Ok? Sof, sèlman sèvis w ap rann mwen, ale jwenn madanm ou, retounen avèk madanm ou. Ok? Konplo nou t al fè sou do m. Paske ou gen pitit avèk li, retounen avèk madanm ou. Mwen menm, ban m chans mwen. Ok? Si w pa wè sa, Kati, se swa w kite zòn nan oubyen w pa kite m. Ebyen, ok, gen. Vin m pale w. Vin m pale w, Kati. Waw. M ap ret nan mwen menm, yo menm yo mèt ret nan yo menm. M pa vle youn ankò. Si gen youn ki madanm mwen, l chwazi mete m deyò pou yon moun, lari, e konsa l chwazi fè l, m ap kite l. Bon, te m deplase nan gen moun la. Jovenson? Gervline? Oh, kiyès konsa k ap rele Jovenson nan? Gelson. Oh, ou menm ankò? Oh, ebyen, kay sa pa pou mwen? Se pa mwen te fè l? Sa k pase? Ou menm ankò? Tande, m vin wè pitit mwen, m pa vin nan pale anpil. Lè w te vin la, ki mwa pase a, kisa m te di w? M vin wè, tande, cheri, mwen vin wè pitit mwen. M pa vin pale anpil. Antoulèka, fò m salye l, m gen lontan m pa wè l. Bonswa. Ou gen lè ki, ey, ou gen lè kilomèt yo la? Cheri, m vin wè pitit mwen. Sa w bezwen ojis? Sa m bezwen? M bezwen wè timoun yo. Yo pa la. Yo pa la? E pa. Kisa? Sa n ap pral la? Ban mwen de lòt la. Gèl, ban m kle a. Enben sa w pral fè avè l? Ou konn sa k pase? Se moto mwen te jwe. Gèl, m pa, ban m di w, ban m di w. Ou konn sa k pase se moto. Pa manyen m, pa manyen m dabò. Ou konn sa k pase se moto ou te jwenn ki fè w te ka vin la. Ou wè moto a, m pran kle a, de kite moto a la mwen. Tande, kite vye moto a la mwen. Ban m kle moto m. Bon, kle moto w pa vin pran. Ay, m te di w pa met kle. Gèl, ban m di w, ou wè la, m ap chita la pou w ban m kle moto m. Gèl. Ey, mesye, mete w deyò nan kay mwen. Ban m kle moto m. Gèl, tande, ban m kle moto m. Gèl. Kote nou koze, mezanmi? Ok, ban m di w, se yon espyon w ye? An pou sa m fè w la? Tande, tande, tande. Ban m di w, ou p ap di m sa ankò. Ou pran kle moto a, rete avè l. Ya. Si w pa t deplase la. Ban m di w, m pa espyon ankò. Si w pa t deplase la. Ey, pa fè yon minit ankò. Pa fè yon minit ankò. Wè jounen jodi a, m gen, m pa gen langaj avè w sof man m gen pou mwen di w. Ban m di w. Moun pa, yo pa la. Moun pa janm di m yo pa la, yo pa la, yo pa la, deyò, deyò, deyò. Bòn chans. Yo pa la, oh oh. On espyon ye. Oh! Kòman w ye la? M pa pi mal non. Sa k ap fèt menm? Kòman fanmi an? Nou pa la. Nou pa vre non. Nou pa la depi semèn pase a wi. Depi semèn pase la. Depi semèn pase a vrèman nou te la, nou pa jwenn nou ankò. Se sa wi, nou pa jwenn nou. Ah, di m nou pa t regle. Se tan m la m poze mwen dousman. Wi depi lè a. Sa k regle menm, kòman w ye? Ban m nouvèl de ou. Li anfòm wi. Wi. Kòman yo ye? Anfòm. Se vrèman vakans, yo poko vini. Ah, ok. Wi. Ebyen, se poko janm rekonsilye toujou? M te di sa deja. M te di Mwen se pa yon moun. Ade, mesye a fè m twòp bagay. Si m di w pa kwè. Bon, ban m di w. M gentan konnen w gen timoun avèk li deja. E anplis nou marye. Bon, de tout fason, kite li se pa yon lòt ou pral jwenn ki pi bon pase l. Lage. Lage. Reziye w. Reziye w ansanm avèk li. Paske w gentan marye avèk li deja. Konn kòman vi a ye. Vi a ye di l ap vin pi di. Nan moman sa la, pa gen anyen k ap vin fasil. Dayè tout bon yo gentan nan men mèt yo. Tande w. E pou kont mwen. Men, m pa di w wi a 100 pousan. M pa kwè. Mwen menm, m pa vle pou pèsòn di se mwen menm ki kraze relasyon nou. Paske nou jan. E piske enposib ke l ta posib, wi. Ban m di w. Mwen menm m pa la pou m mete divizyon nan fwaye pèsonn. Dayè m pa t konnen sa te pase konsa. Sèl konsèy ke m ka ba ou, gentan marye avèk li, w ap Medam, ban m di nou. Gade m pa rete non, m ale. Èske, bon, kisa w vin fè ankò la mesye? M ap pou ede moun ap pale. Epi nèg parèt la. Non, se li ki konprann. Sa se bagay m pa ka konprann non. M pa ta oblije ri, men m oblije ri, se yon bagay m pa ka konprann. Menm sou wout mwen tou ye. Ou p ap janm ka konprann. Se si m pa sou wout. Sou wout mwen. M ap pase, m tande nou nonmen non. Mwen just mande nou kòman nou fè nan non. Paske m bliye nou deja. Oh! Nou nan non! Wi. Kòmsi m mal tande. Talè, ou tande m t ap pale, m t ap site non. Kòman w rele? Ok, bon. Ya, m byen kontan ou pa konn kòman m rele. Bon. Toutfwa, ou pa t nan non m, ou pa t nonmen non m, egzize. Sof non m pou pa nonmen. E m panse jodi a, tout bagay fini. E m panse si gen yon pwoblèm. Mwen jodi a, tout bagay fini. E se si yon sèl bagay m ap fè. Yon sèl bagay, kòman timoun yo ye? Talè, w sot di yon bagay la wi. E jodi a, tout bagay fini. Bagay yo pa t janm fini? Yo te fini deja. Men, kòm etan done m te wè w nan non m, petèt ou ka toujou panse mwen sou bò nou. Bagay sa m pa ka tande lè w di a, nou te nan non. Kisa non w pèdi nan bouch? Ya, ok. Ann kite sa, w pa t nan non. Epi ban m poze yon kesyon. Tande m, tande m, kite m. Ban m poze yon kesyon. Rezève kesyon. W ap poze m li talè, ban m fin di w. M pa vle bliye sa. Rezève kesyon. Ok. E, sof man, e, sa fè m mal pou avni timoun yo. Men antoulèka, m panse kanmenm, e, m ap panse avèk yo, yo ap viv. Se si sa rete a ou menm ki konnen moun ou pral pran, ki levasyon ke ou pral ba yo. Sof mwen sa m ap mande w, pa lonmen non m ankò, bliye m. Hey! Sa nou pèdi nan bouch mwen mesye? Kisa nou pèdi nan bouch mwen? Epi tou, m pa t ap janm gen rezon pou m ap lonmen non. E tou si m ta lonmen non, ou konnen se yon grad anplis. Sa fè sa. Paske m ale sou kanè m loto. Eh, ban m di w. San oubliye, ou te gen yon kesyon ou t ap poze m. Kòm etan done ou di se yon grad w ap anplis w ap ban m, m pa bezwen grad. Ou pa bezwen ban mwen. Mèsi pou grad la. Wi, ban m di se yon grad m ap ba w anplis paske m wè kanè m nan fini nèt. M pa konn kote w fè a ti kòb mwen an, kisa w regle avè l, mwen kanè m blanch. Pandan se tan w ap di m papa pitit bòpè, e pandan se tan w kraze kanè m, ok, papa pitit bòpè. Atye, kòm se pa t ou menm ki t ap, bon, m pa bezwen fin di sa m t ap di an non, men afè de di papa pitit bòpè, se mwen k pral konnen l, se pa ou pou di m pa fè sa. Se mwen k pral konnen sa, paske ou menm ou te chwazi bò bèlmè m pa konnen pou te ba yo. Ou ba yo? Ou gen rezon. Ou di kanè w blanch. p ap di w anyen de plis. Ou wè si m ta pale avè w, alò m pa renmen pale, menm ke vwa. Sofman, byen elve timoun yo pou mwen. Dakò? Men se pa la w prale, ann fè wout ou non. Antoulèka, bòn chans. Papa l ap gade dèyè. Hey! Woy, m pa regrèt. Hey! Li di yon bagay la wi. Li di konsa, edikasyon timoun. Edikasyon timoun. Edikasyon timoun yo pa ka fèt san manman, san papa. Men, afè bòpè sa l ap pale a. Ey, manman ak papa fè pitit yo wi. Antouka. Kisa pou fè la? M ap padone l wi. Ban m rele. Ah!